Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nan yon ti pale ke Roberto Martino t ap fè ak Guy Wewe, Guy Wewe te mande l èske T-Vice ap fè kanaval sou koze divòs Shabba a? Ak ki djaz T-Vice ap fè polemik? Èske se Djakout Number One oubyen Ekip? Ann gade kijan l te reponn. Shabba, bagay sa, sa w di nan dosye sa? Sa w di nan dosye sa? M pa kwè m gen anyen pou m di paske m ap gade kòmantè yo, m wè ke piblik la, e piblik la plizoumwen ap pase raj li sou Shabba, byen ke m konnen, m panse ke Shabba ap pase yon move moman, m pa kontan, m p ap rejwi nan malè misye, m p ap ba w manti, se pa kòmsi m ta di w m kontan, m pa kontan ditou. M pa kontan, men lefètke alepòk nèg yo te tèlman ponpe, sote ponpe sou divòs pa m nan, ke jodi a la, gen anpil moun k ap itilize sa pou yo pike misye. Ou konprann? Se sa k lavi a. Se sa k lavi a. M panse ke fòk Shabba rete tèt frèt. Sa rive tout moun. Tout moun ka divòse. Se pa yon grenn moun, e pa premye moun k ap divòse. Men sèl bagay m panse ke gen de bagay ki pa oblije ale sou rezo yo. Sa vle di ke gen de bagay pou n kenbe antre nou. Ou panse misye pa t sipoze anonse sa sou rezo yo? Pou mwen, m pa panse ke se t on bòn ide. Pou mwen. Men misye granmoun. Men piske diferans avè w e misye, se ke madanm misye gon aparisyon piblik ke l fè mwens ke madanm. Kote ke istwa pa m nan, se t on istwa vrèman, se t on istwa ke yo te fabrike. Se nèg yo ki eklate l, se nèg yo ki eklate l. Non, e te fabrike tou. Paske tout bagay ki te di yo, pa t gen anyen ki te vre tou. Ah bon? Wi, m te nan divòs, se vre, m t ap divòse, m te separe. Men tout pawòl ki te di, bagay yo te bare, yo te bare, tout bagay sa yo, se te bagay ki te kreye. Men poukisa, bon, si pa t vre, poukisa w pale de karma? M tande yon voice kote w ap pale de karma, bagay sa yo. Non, karma se, karma se, lè w ap. Sa vle di sa k rive misye a k te rive w, e sa w vle di wi. Lè w ap kontante w nan malè yon moun, paske lè yon moun ap divòse, se pa. Men si pa t yon malè, li pa t verite. Non, son, non! Divòs lan te egziste. Ah, ok. Men m ap pale w tout sa k te pale alepòk. Wi, wi, sa, wi, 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 ok. Paske gen anpil tenten k te pale. Wi, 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 byen sûr. Men m ap di w ke jodi a la, gen anpil moun ki te rejwi nan soufrans mwen alepòk. Ki jodi a la, k ap, you know, pou yo menm, y ap remèt misye frap la. Ou konprann? Byen ke mwen menm, mwen pa swete bagay sa pou pèsòn. Ou pa wè l konsa? M p ap rejwi, m p ap rejwi. Ou wè m pa janm di anyen, m pa janm like yon post, m pa janm di anyen. Donk sa vle di, Vice Touke, li fèt nan yon timing ki petèt ta ka ede w nan moman kanaval. Sa vle di, Vice Touke, si n ap fè kanaval, n ap kite bagay sa pase, nou p ap di anyen de li. Kanaval se kanaval. Woo! Kanaval se kanaval, men nan vi ke n ap viv la, vi reyèl la, mwen menm, m just, m pa gen anyen m ap di, man. M pa gen anyen m ap di paske. Donk si se kanaval nou pale de sa, e blag k ap fèt? M pa kwè kanaval nou pral gen anyen pou nou pral di, ki pral gen anyen, ki pral kòmsi m ta di w al ajoute gaz sou dife ki egziste deja. Petèt ka gen yon ti pawòl, gen yon ti fawouch, men pa gen anyen ki pral di, ki pral, non, ki pral fwase misye plis, ou konprann? Kanaval se fawouch, men m pa kwè karma t ap tounen sou mwen si m al tounen sou pawòl sa ankò. Definitivman, ki sib T-Vice nan kesyon polemik sa a? Se Djakout oubyen Ekip? Nan moman la m pa konnen. Nan moman la m kanpe nan moman m ap gade. Nan moman la m kanpe m ap gade. Paske m wè Djakout fè yon aparisyon ankò la ba w yo parèt. Yo cho la, yo tou cho. Ou konprann? Yo tou cho. Men m fè yon analiz kote ke m esplike ke Shabba se te motè Djakout la nan kanaval e polemik Djakout T-Vice la mize plis sou kanaval, se pa t yon polemik vrèman nou eksplwate nan sal T-Vice la Djakout jwe omwen 4 fwa. Paske donk sa vle di si Shabba pa la. Si n ap gad kanaval Pòdepè a, Djakout te pratikman manke motè l. Li te gon bagay li manke. Li te manke Shabba. Li te manke Shabba. So, e kòm m wè nèg yo regwoupe la, m pa konn si yo pral jwenn yon lòt ti Shabba. Petèt, petèt. Ou konnen l pa fasil. Li p ap Shabba, men l ka yon lòt. Li ka yo ka jwenn yon lòt nèg ki petèt, ou pa konnen, Jean Yves petèt ka etone nou. Nou pa konnen, men an menm tan tou, Shabba ka vin anmède m la, li jwenn yon bagay, epi mwen menm m jwenn yon bagay tou, epi nou pa konn sa k pral pase. Mwen menm m pa konn sa k pral pase. Ou pa konn sa k pral pase. M ap tann, m ap gade, m ap swiv. M pa konnen. Alò, m te tande Reynaldo di konsa ke li pa pral fè polemik ki p ap itil li. Men m panse Shabba, pa rapò a sa l reprezante nan kanaval, ka itil T-Vice nan kanaval. M pa kwè Reynaldo di l nan sans kòmsi pou l minimize Shabba. M pa di sa non. Non, fò l kalkile. Wi, fòk li byen kalkile. Sa vle di ke nou te gen yon polemik avèk Djakout. Si n ap vire sou Shabba, fòk li byen kalkile. Fòk se yon bagay ki gen pwa tou. Ou konprann? Paske l pa ka rete epi li just vire sou Shabba konsa. Fòk se yon bagay ki gen pwa. Paske polemik, fòk li baze sou yon bagay. So, ann tann fen dane a. Anpil ti bagay ki fèt ka baze la. Gen bagay ki pral pase, gen ti bal Djakout, e gen bal T-Vice, ekip ki pral fèt, T-Vice, Djakout. Ou pa konn sa k pral pase. Bon, mwen m ka rete epi m pran tou de tou, wi. Pa gen pwoblèm, mwen m fè l deja. Èske T-Vice ap pa. E Djakout Micky, ou bliye m te fè l deja. Wi, wi. Kreyòl la, Konpa Kreyòl te ladan tou, yon sèten tan. Yon lè Konpa Kreyòl pase, Carimi pase, tout moun pase nan moulen an. Kiyès nou pral sèvi ane sa a? Fanatik T-Vice, Woz e Jòn pa ka tann pou kanaval rive. Apre bal ki t ap fèt Ench madi pase a, Steeve Khé te fon ti bat bouch nan mikwo Balan. Steeve Khé di se Ekip ki resisite Djakout Number One. Se sa k fè Djakout ap tire pwen sou yo konsa. Ki enspire djaz sa pou l leve pye l, pou l fè efò. E semèn sa, djaz sa la frape trè fò. E tout moun di se paske se nou menm k ap jwe byen, se nou menm ki sòti albòm, se nou menm ki fè, ki limen pwojektè sou djaz sa. Sa Steeve ap di sou pawòl sa? Bon, ou konnen, li tou, sa toujou fèt wi. Paske ban m di w yon bagay, gen yon seri de bagay, e sa fè m di w lè Ayisyen respekte Ayisyen, nou respekte yo menm pou sa yo ye. Yo menm tou yo sipoze respekte nou pou sa n ye. Ou wè sa m ap di w? Donk, se ki fè ke m panse ke nan biznis lan nou bezwen sa. Men ou konnen, Jezi Kris reveye Laza, resisite Laza yon premye fwa. Li resisite Laza yon dezyèm fwa. Donk, sa vle di, Laza, Laza, wi. Laza sipoze gen rekonesans anvè Jezi Kris, anvè Pitit Granmèt la. Prepare nou pou replik la. Ou vle fè pati de ekip la, pataje videyo sa, like li, kòmante, si w nouvo sou chanèl sa, pa kite l san w pa abòne epi klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.